Konbyen se sa depi yè pa gen anndan kay la, ou pa wè sa? Jan w ap pale a, ou genlè panse se ou sèlman ki grangou. Mwen menm tou m grangou. E sa w di? Wi, e sa m di menm. Paske ou grangou, mwen m grangou. M frape tout pòt, m pa jwenn anyen. Epitou, kisa w te panse? Kòmsi yon ti relasyon n ap fè, manman w ak papa w kouri pran nou l marye nou. Pandan n pa gen anyen nan men nou, kisa w panse n ta pral fè? Kisa w panse n ta pral regle nan relasyon sa a? Ou pa konn koutim mwen deyò a? Ou pa konnen depi w renmen fò w marye? Ebyen bagay sa, li lè pou l sispann. Paske de timoun ki pa gen anyen nan men yo, ou marye yo, ki avni yo? Ou pa ka prezidan pou sispann li? Ebyen, m gen pou m sispann bagay sa depi jodi a. Paske relasyon sa li lè pou l sispann paske nou pa ka de timoun pou n marye. Vakabon, chèche travay ou fè tande. M kite la pou ou. M al gade mwen si If pa lakay la. If, sa w gen If? M lwen la cheri. Sa k pase? Ah, e pa pandan m soti deyò a la, m kwaze avèk yon bwate. Li di m l ap vin chèche kòb kay la wi. Kòman sa cheri? Wi, kounye a m pa konn sa m pral fè. Kòman w pa konn sa w pral fè a? Ou pa konn sa nou pral fè cheri? Wi cheri, men ou konnen nenpòt jan se mwen k pou degaje m e mwen k gason kay la. Anbwate wè zòn nan blanch, Anbwate pa ka fè nou sa non mezanmi. Ah, Anbwate pa prè pou l tande pèsòn. Si se priye n ap priye, nou ka priye wi. Oh, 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 Gade chita yo. Frè Anbwate. Bèl bòs, la madam. Bonswa wi. Bonswa, kòman nou ye? Ebyen nou la wi. Tande non, mesye Dyesèl ki te voye m kote nou la wi. Ton Dyesèl? Wi. Sa l di w menm? Bon, li pa di m kisa egzak non, sof ke li di m pase bò kote nou, n ap ban m yon komisyon pou li. Mezanmi Anbwate, ou wè jan zòn nan blanch. Pale a ton Dyesèl pou nou non. Pa gen rekòt non. E jan w wè a, tout sa nou fè tounen kont nou. Menm ti jaden nou plante anba la a, tout bèt, bèt manje jaden an nèt wi. Nou pa gen anyen non. Sa vle di, nou malere? Bon, lè n ap rakonte m tout bagay sa yo la, se pa mwen ki pwopriyetè a, se voye yo voye m. Nou pa ka plenyen mizè nou ban mwen. Ou ka pale avè ton Dyesèl pou nou? Kisa m pral di bèl manman? Se voye l voye m wi. E nan zòn nan yo wè kòman l ye. Konprann fanmi w yo non. Fanmi m? Mwen, m pa konn anyen. Nèg la voye m, li di pinga m deplase, kite komisyon. Men cheri, ou pa t byen pale avè m maten an. Grangou an se pou nou toulède a l ye. Ou grangou, mwen m grangou. Lè m sòti deyò a, si m jwenn yon moso pen, m pote l, nou kase l, nou manje a de. M konnen sa wi, m konnen m pa t dwe pale avè w konsa maten an. E pa fòt mwen non. Se sitèlman m wè jan bagay yo ye nan zòn nan wi. M mande w padon pou sa cheri. Mwen menm tou cheri, m mande w padon e m pral fè efò pou fwaye a mache pi byen. Cheri ou konnen madanm ou renmen w anpil. M kwè nan ou, m kwè w ap fè tout sa k depann de ou. E m ap toujou kwè nan ou. Pa janm bliye sa cheri. Mwen menm tou cheri, m kwè nan ou. M kwè ou se yon fanm konbatant. M kwè ou se yon fanm debouya. N ap goumen pou relasyon an mache pi byen. Ebyen cheri, m ap rive deyò la m wè sa m jwenn deyò a. Ebyen ale non cheri. N ap wè talè. M rete la. Pa pede panse non. Pa gen pwoblèm baby. Mwen se ti bwa sa la, m al bouyi yon ti bagay pou Yves. Ti mari manman, chèche bwa. Ebyen w konnen Kaz. Gade, depi lontan m renmen w. Kounye a w al renmen yon nèg ki gen plis bab ke kò. Kounye a la, si w te renmen avè m, m t ap mache koupe bwa nan tout peyi a pou ou. Tande Kaz, si m te renmen w, m t ap renmen avè w. Ou pa wè a moun marye a, m renmen l, m asepte viv avè l. An ti mari, se sa w al asepte? Bon, m toujou la pou ou e m toujou renmen w. Dayè ou wè m gen ponyèt. Enben ok Kaz. Enben, ou wè m gen ponyèt. Ok Kaz, ok. A, B, C, D, E, F, G, Jésus pour moi s'est donné. M. Epa mesye Yves? Ah, ah, e la vin kache, li dwe moun.